E sou non m te ye la, Patricia. Ou nan otèl la twòp, Patricia. Gade, mwa janvye, fevriye, mas, non, Patricia. Menm lè w ba w VIP, e pa konsa pou fè l. Mwen menm? E pa mwen menm? Oh, oh. Kòman? E pa mwen menm. Cheri, w ap vin sou talè ou menm. Yo di m kwen 33 sa bèl anpil wi cheri kòm otèl. M tande sa tou bebe. Peyizaj la nòmal, dekò yo byen chita. Wi. La genlè se yon otèl serye wi. M tande sa. Cheri, ban m di w, èske w konnen depi avan ke nou marye, sa gen 5 an pa vre? Wi. Lè m t ap koze avè w, depi lè sa m konn sa k rele otèl wi. Serye wi cheri. E se si, m p ap ba w manti, wè si pa t peyi a ki te lòk, otèl pa t ap pran. Men kòm se peyi a lòk, nou oblije pran ti avanti vin enjoy nou, ou konprann? So, nou just fè yon pase la. E ou menm cheri? Humm, sa te manke m anpil anpil. M pa konnen w pa al nan otèl. Dude, oh bebe, a kiyès bon. Men cheri, depi avan nou marye wi boo. Depi avan nou marye ou konn otèl la? Wi. Antoulèka, jodi a nou pral byen enjoy. Se yon avanti boo ki te tan atandi wi cheri. Byen pase bebe. Men genlè kontwa a la li ye wi, fò nou al peye. Fò ban m bon sèvis tou. Tèlman dekontwole cheri, m pral byen pase. M pa ka tann bebe. Bout sèvis, byen wouye, byen siye, byen koupe. Ay. Gentan fè m pa ka rete. Bonswa. Bonswa. E wi madam, mwen bezwen yon bèl chanm, byen ayere pou mwen ak madan marye m ka fè yon bèl sejou. Pou madanm ou? Ou sanble moun ke m rekonèt. Ou sanble moun m konn wè yon kote. Kèl koensidans madam ou fè yon dwòl ilizyon la. Mwen bezwen yon chanm pou mwen ak madan marye m pa mande w. Koensidans. Ou ka jwenn mwen sanble a yon moun. Talè, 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 talè. E malfektè? Kli kli cheri! Dat m pa wè w, ou gen konbyen jou ou pa pase la? Mwen menm! Ou menm! Mèt biznis pa konn bliye kliyan cheri. Ap wap jwe ak sòt mwen an sezisman. Madam ou fon gwo erè la. Erè? Erè a e la l pral korije cheri. E pa e 5 an nou gen depi nou sot la. Sa w vin fè la? Men cheri m pa konnen, Ou pa konnen? Ou wè madam nan devan Bondye se manti lap bay sou mwen. Jodi a ou pral konnen. Cheri sa se. Nou gen 5 an depi nou sot la, e pou kliyan pa vre? Talè cheri, sa se pou kliyan, sa se pou resanblans m ka mouri. Kliyan se tò. E pa premye fwa sa fèt nan istwa. Ou poko konn sa w ap di a, jodi a ou pral konnen sa ap korije la. Cheri sa se abitrè bebe. Kounye a w ap vin di e pa ou menm. Poukisa ti bri sa nan otèl mwen la? M pa konnen non, e de moun sa depi maten k ap fè koze la wi. Oh! Kliyan. Kliyan? Wi. Mwen menm wi. Kòman w ye la? Oh! E la Patricia? E sou non m te ye la Patricia? Ou nan otèl la twòp Patricia. Gade, mwa janvye, fevriye, mas, non, Patricia. Menm lè w ba w VIP, e pa konsa pou fè l. Mwen menm? E pa mwen menm? Oh oh. Kòman? E pa mwen menm. Cheri w ap vin sou talè ou menm. E pa mwen menm. E pa non Patricia k make la? Patricia. Sa m tande la? Sa e pa mwen menm cheri. Oh oh. Non m pa ekri konsa. Epi tou, m konn vin la pou m pa peye ou, mwen E pa è de tan. Pa è de tan pou peye otèl la. E pa Janvye m vin la m peye. Fevriye m te voye kòb la ba ou pa mon kach kounye a w ap vin Se pa è de tan m peye isi a. Ou pa konn sa w ap di a, ou toujou peye, m pa konn dwe la, w ap di E 3 fwa pa jou wi. 3 fwa pa jou. Ou konn vin la nan otèl la Ou pa konn sa w ap di a, e pa mwen menm, si w pa di m kòb la, e pa m toujou peye lè m vin la kounye a w ap vin di. Oh, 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 ou pa konsa. Ou pa konsa. Ou pa pèmèt.